pase kot Mako a? Ann fò, ann tcheke misye non, ann tcheke misye lakay li a non baz. Ann tcheke l non baz. Anlè a misye ret la wi menn. Anlè la menn. Anlè a wi. Ann ale non baz. Men misye nèg isi vrèman chich menn. M pa ta anvi pase kay misye vre men misye nèg, chita ou pa m gen pou ba ou lakay yo non. Aye, aye, menm, aye menm non baz. Men kanmenm, ann tann, ann tann nou chans, ann antre kanmenm. N ap rive kanmenm. Talè m ap vini, talè! M ap vini! Tann mwen moun nan, tann mwen. Mwen nan fanm wi. Sa mwen avèk Ayisyen isi. Ti bagay, ti kokat nan menm la wi. M ap vini wi moun nan. M ap vini. Sérieux? Nèg sa yo m pa konprann yo menm non. Kiyès ki vin la? Kiyès ki vin la? Talè. Ou mèt antre. Oh, sa k ap fèt la baz? Sa k... Apa se ou menm baz? Ah, ok, la, sa k la, sa k la, kòman ke nèg men? Apa nou papa, m nan poze. Ou poze la trankil, wi baz? Trankil. That's right, that's right. Ou konprann? Dat pa wè men. Ah, monchè, w konnen men, nan pwoblèm travay vin fè nou pa gen tan menm pou nou wè baz. Pwoblèm sa, tan k ap kraze nou. Ala vre men, li pa gen pwoblèm papa. Tan men, pa gen tan men, nou konnen, nan moman sa menm nou pwofite men nou vizite yon zanmi nou men, Se, nèg sa yo pa janm gen anyen lakay yo, m gade jan tout tab la la mesye. Oh, se pa son koka l met men. Pral byen pase sou li jodi a. Ou wè gwo telefòn li gen. Mako sa w pa vin lakay li vin bay. Pral byen pase sou li jodi a papa. Mete yon ti gout pou li nan koka la. Ou manje lakay ou, vin bwè lakay ou. Ou ka bon. Afè travay la menm. Pa gen tan, pa gen tan, pa gen tan, pa gen tan menn. Monchè, talè baz, m gon bagay m ta fann nan. M gon bagay m pral regle anndan la menn. M gon bagay m ta fann nan talè. Ah men pa gen pwoblèm monchè. Bon, mwen fò ti tann mwen la. Pa gen cho, m ap tann, m ap tann ou. Poze, poze baz, respè. Jeff, m ap vini wi. Pa gen pwoblèm baz, m ap tann ou. Ya, ya. Eh, tande vwa l antre anndan chanm li an. Ban m tou ale. Sa k tonbe la menm, sa k tonbe. Mwen bon sou misye, misye kite yon koka sou tab la la, mwen bon m ale mwen. Jeff, m ap vini wi. M ap vini wi. Mwen sa pou m ap kenbe l pou deyò. Ok, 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 ok. Ebyen, m ap tann ou baz, m ap tann ou, m ap tann ou. M ap vini. Ok, ok, pa gen cho, pa gen cho, m la menm, m ap tann ou baz. Poze, yeah. Tande? Yes, pa gen pwoblèm. Wi, jan m te di w lan, m gentan fin regle bagay la. Ou toujou benyen pran lamen nan men moun. Non, monchè, ou konnen, pwoblèm nan, pwoblèm ki vin pase, depi m pase menm konsa menm, epi se lamen m ba ou, se menm. Bon, ou konnen baz, m gen plizyè zanmi pou m tcheke patnè m, m p ap tèlman rete non baz. Monchè, m byen regrèt sa pou w vin la, bon, m pa vle m ta ba ou baz, men e pa fòt mwen menm. Men patnè, non, m konnen monchè. Ou wè kòb Ayiti menm, pa gen kòb. Pa gen anyen, pa gen anyen, m konnen. Men m ap jwenn li aprè baz. M jwenn li aprè. Men, pa gen pwoblèm. M te kontan wè w, men malerezman m pa gen pou m ba ou. Men pa gen pwoblèm baz. Yon lòt fwa, yon lòt fwa men m a jwenn ou, pa gen baz. Pa gen presyon non baz. Ya, men wi. N ap ale. N ap viv toujou, nou poko mouri. Nou poko mouri, gras a Dye, n ap viv. Enben ok, pa gen pwoblèm baz. Ya. Nèg sa gen pwoblèm. Ti koka, nèg gen nan menm, nèg yo gentan frape pòt. Ah monchè, sa m ta fè la? Koka m nan m pral pran la. Ay! Ay ay ay! Oh! M pa t sou non. M pa t sou. Machann nan pa ka vann mwen koka konsa. Oubyen Jeffrey t bon sou mwen. Jeffrey bon sou mwen.